This is your boy DJ Speeded. Welcome to Matin Podcast, Sak Gen La Show. Nan Sak Gen La Show, se sa nou fè. Nou fè analiz an videyo, audio. Nou fè analiz videyo a k ap pase epi pou n ap pale de li. Ou wè sa m vle di w la? Pa bliye voye mizik ou ba nou. Ekri nou sou Instagram, kòm TikTok ka pral kanpe, se sa yo di ke l pral kanpe. E, and guys, pa bliye voye mizik ou, ekri nou sou TikTok oubyen Instagram, paske nou gen anpil jwè ki fè l. Epi al subscribe nou sou YouTube la, epi ann avanse. Yes. Analiz ke mwen chwazi fè jodi a, se yon analiz ke m kwè nou tout pral wè l. Si pandan ke nou wè l, comment, like, share li a zanmi w, nan gwoup, nan tout gwoup nèt. Sòti de 19, ah, m ap pale anglè. Sòti, sorry guys. Sòti de 1980, 90, pi plis toujou, m bat la yo, m bat la yo, wè sa m vle di. Pi plis 1980, 1900, yo konprann, sòti plis la yo. Yes, sòti la yo, epi pou rive 2000, 2005 yo, wè sa m vle di w la. Nou wè gen yon bagay ki chanje konplètman. Pou kounye a la, nou wè gen yon lòt bagay nan konpa. Konpa vin tounen kanaval. Rezon ki di m konpa vin tounen kanaval, vin tounen rap tou, paske lè yon moun te konn al nan, like, te konn al nan yon bal, jan yo di l la. Yes, yon bal te toujou rete bal. Kote ke ou gentan konnen ou pral nan yon bal, w ap mete fresh ou sou ou, ou menm a madanm ou, pou n al danse, ploge, tout bagay. Kounye a la, mòd konpa a chanje, mòd konpa a vini an rap, li vini an kanaval. M konnen nan kanaval, lè w nan kanaval, ou wè anpil moun. Anpil moun, anpil moun yo k ap danse nan kanaval. Yo vin pran plezi, danse, danse, vole, vole, bay. W ap tande leve de men anlè, leve de men anlè. Lè w vin nan konpa, like, lè w al nan yon bal kounye a la, tout moun, menm chantè a, rete leve de men anlè, leve de men anlè, leve, vole anlè, vole, vole. Lè yo wè ke gen vole anlè, yo konnen se byen pase, y ap byen pase. Ok, n ap byen pase, men se nan bal mwen vini, m pa vini nan rap, m pa vini, ou wè sa m vle di w la? Mesye chanje sa, men. Se analiz sa ke mwen fè. M ta swete gen moun ki wè sa m vle di a. Si n al gade de ane 90, jan m te di a, a 2009 oubyen a 2007, n ap wè konpa kounye a chanje. Èske nou konprann? Lè fini tou, gen yon lòt bagay tou, wi. Pa gen yon bagay ayisyen. Plis ayisyen lè l fè mizik la, se YouTube l ap tann. Paske YouTube ki pou bay, ki stream yo, se kòb, se sou sa yo fè l. E ladan y ap fè kòb. Pandansetan, like, gen plizyè platfòm, menm lòt platfòm, bay, an Frans, bay, sa yo gen plizyè bagay ke yo kreye. Kote Chiang sa? Yo di gen Chiang, ta sipoze gen yon moun ki an tèt de sa tou. Ta sipoze gen yon platfòm, yon bagay pou w ap bay, yon jèn ka sòti yon mizik la, li tou sòti a 20 000 dola. Menm ke l pa sòti a 20 000 dola ameriken, oubyen l ta sòti a 20 000 dola ameriken pou jèn nan pa dòmi deyò, pou e pa moun l ap mande lajan Etazini, oubyen pou jan yo fè atis sa, manadjè ap vòlè afè atis kounye a. Kòb atis ap vòlè, an chèn YouTube moun, ou konprann, se ladan l fè kòb pou l ap vòlè fan atis la. Ou wè sa m vle di w la, paske lè ke ou fè yon atis sa, ou tiye atis la. Ou ka wè atis la ap griyen dan l tout lasent jounen, bagay. E paske l bò kot moun, wi, sa fè l ap ri. Si l pa bò kot moun, Li fou wi. Bon, li ka pa menm konn fimen, li fimen, li bwè. Ban m di nou ankò, fò ta gen sa nan HMI la, men. HMI la manke. Tout moun ap fè afè pa yo. Pa gon lebo vrèman. Lebo ap vòlè afè moun. Si ta gon lebo, e vòlè l ap vòlè afè moun. Fè afè pa l. Epi pandansetan, bagay la pa konsa. On atis ameriken sòti la demen, si Dye vle, la gentan gen prèske 100 000 dola. 100 000 dola nan yon sèl jou. 100 000 dola nan yon sèl jou, right? So, nou te ka fè sa tou. Yon atis ayisyen pa ka mouri pòv, menm ke yo fè ti kòb yo. Sèl sa yo fè kòb yo, e lè y al jwe sèlman. Depi yo pa al jwe, pa gen kòb k ap antre. Kote ke mizik yo, gen atis ameriken, kote yo pa menm al jwe, mizik yo ap ba yo manje. E menm jan platfòm yo ap ba yo, ap voye kòb pou yo, ou wè sa m vle di w la, an nou achte mizik nèg yo, albòm mizik la, e lè nèg yo sòti yon albòm pou nou kouri achte l, 10 dola, 20 dola, nou sipòte sa. Sa, se sa k ap fè ke platfòm ameriken an, kòm ayisyen, gen, m pa konn sa yo rele, e pou koz sa, YouTube, e iTunes, sou tout kote yo met mizik yo, ou ka wè yo achte l, al eseye achte l, si pou nan jounen an 60 dola w ap depanse, w al achte l nan sa, w al achte l nan sa, w al achte l nan sa, se li menm w ap sipòte. Pa just pran mizik nèg la, ou download li, albòm lan, ou download tout albòm lan pandansetan, t ap prepare albòm sa pandan 2 zan. Gen atis ki prepare albòm lan pandan 5 an, ap lite, wè sa m vle di nou an. So, si sa, analiz sa, ti bout analiz sa m fè a, se real talk, se bon bagay, pa gen rimè, ale subscribe mwen, like, comment, demanti m. Ou menm jèn ki fè mizik, ou gen videyo, voye l pou mwen. Ale ekri m sou Instagram lan, ekri m di w ap, ou anvi patisipe nan maten podcast, or sa gen la show e menm bagay yo ap di gli, bon bagay yo deja. Rete la, n ap retounen ankò.